2 fwa 8. 2 fwa 8, 16. 4 fwa 4. 4 fwa 4. Mwen salye ou menm k ap gade videyo sa. Tankou ou kapab konstate ankò, m gen yon lòt nouvo moun avè m. E m konnen nou pa konnen ki moun li ye, men fòk li prezante l pou nou ka konnen ki moun li ye. Prezante w a moun yo. Hello guys, non pa m se Siadou, m kontan pou m la sou Hello Vérité Show. Moun ki kote w ye? Mwen se moun Senmak. Yo di moun Senmak pa konn fè manje, se vre? Oh, moun sa bon manti. Se vre? On gwo manti. Bon manje ou fè? Bon, bon, bon manje. Bon, ki koulè prefere w? Nwa. Sa k fè w renmen nwa? M pa vrèman konn poukisa, men m renmen l. Ok. Ou gen mennaj? Wi. W ap marye avè l oubyen nou p ap marye? Bon, m pa konnen. Ou konvèti? Wi, sa fè lontan. Ok. Piske ou konvèti, ou poko janm fè fònikasyon oubyen ou fè l deja? M fè l deja. Si w gwòs, w ap jete l? Non, m p ap fè sa. M pa t konn fè l, m p ap janm fè l. E sa k fè w p ap jete l? Paske se yon krim. Ok, m konprann ou di se yon krim, e se yon krim li ye vre. Men, sa ka rive w fè l pastè legliz pa konnen, dyakonès pa konnen. So. Wi, se sirman si m fè l se jis pou yo pa konnen. Men Bondye ap konnen. Pa bliye, se pa yo m ap sèvi, se Bondye. E dezyèmman, ke m ap fè yon krim pou m kouvri yon senp peche. La, m vin fè yon pi gwo, paske m fè yon krim. Èske ou kapab dekri m ki moun pa w la, tip moun de moun ou renmen? Ok. Dekri l pou mwen silvouplè. Dakò. Jan de moun mwen renmen se moun ki atansyone e ki afektye. Ok. Moun ki gen matirite e ki responsab. Ok. Pou fizik lan, sa pa vrèman. Fizik, menm si ou ka renmen yon moun, menm si li gen bout pye w ap renmen l? Wi, mwen kapab. 3 fwa 4. 3 fwa 4, 12. 2 fwa 8. 2 fwa 8, 16. 4 fwa 4. 4 fwa 4. 8 fwa 8. 8 fwa 8. M pa sonje. Ok, 9 fwa 9. 9 fwa 9, 81. Wi. 7 fwa 7. 49. 7 fwa 8. 50, 56. M pral poze yon kesyon la, m vle w ban m verite. Verite, ok? Wi. So, ou gen yon mari, men mari a li menm li gen frè l ki se li se jimo ansanm avè l. Depi yon bon ti tan, epi frè l la vin abite nan menm kay avèk nou. Sa vle di nou twa vin nan kay la. Ok? Epi pandan n ap viv nan kay la konsa, ou vin ansent. Pandan w ansent lan, aprè 1 an, aprè 1 an, w ap nan fè ADN pou ti pitit lan, epi ou vin wè ADN nan pa match avèk mari w la. Men lè nou find out, ou vin wè ADN nan match avèk frè jimo mari w la. Kisa w t ap fè? Ki kesyon w t ap poze tèt ou? Donk la, m t ap vin konprann ke imedyatman pitit lan pa pou frè jimo, pou mari m nan, m t ap gentan sispèk ke li se pou frè jimo a kanmenm, paske m t ap gen, m ap konnen a ki moun mwen te kouche. Donk si m pa t gen lòt nèg, se mari m mwen genyen. Donk si m fè yon pitit, pitit lan pa pou mari m, alòske frè jimo a anndan kay la. Donk se li menm ki twonpe m la. Donk, ki moun ou di ki twonpe w la? Frè a ki twonpe m paske li konnen m. Se mwen ki gen dwa pa ka fè diferans lan, men li menm li ka fè diferans lan. Li konnen m, se madanm frè l mwen ye. Egzakteman. Kisa w t ap fè nan ka sa? Ou konnen sa, ou vin konnen vre, pitit la pa pou mari w, men se pou frè jimo a. Donk se pa yon bagay konsanti, sa vle di se pa yon bagay mwen te konsanti avèk frè a pou m te fè. Donk la, m ap mennen l tribinal paske se yon vyòl. Poukisa w oblije mennen l lajistis si aprè 1 an ou vin konnen sa, bon se frè w, bon se bòfrè w, èske w pa ka oblije rache fèy w kouvri sa pito? Non, paske ou konnen poukisa? Se paske se tout lavi m li menm li chanboule. Paske ou imajine mari m pral viv nan kay la avèk yon pitit ki se pitit frè l, avèk madanm li. Lala, bagay yo p ap janm menm jan ankò ditou. Bon, mye vo w pa tounen lajistis paske menm si yo gendwa pa gen menm ADN, tankou ti pitit la gendwa pa gen menm ADN avèk mari w, men paske yo gen menm san kanmenm, paske se fanmiy lan, bon, m wè se. Donk, ok, sa pral depan de mari an tou. Sa pral depan de reyaksyon mari m. Èske, kijan l pran l? Ok. Ki vil ki te premye kapital peyi Dayiti? Premye vil ki te kapital peyi Dayiti? Se pa anlè a li ye, non? Non, m ap reflechi. Je crois, Gonayiv. Èske l jwenn li?